Tande la la, lapolis fouke youn nan tèt de pon ki ta lakoz e tout deblozay sa yo o nivo Kenskòf. Te jwenn arestasyon li yè nan komin Dèlma. E misye se youn nan moun ki enplike o fon nan sa k ap pase o nivo de komin Kenskòf. Yè, lapolis arete l e misye li menm te anchaje pou te vide lwil sou yon seri de wout ki bay aksè kote ke bandi yo ye e ki bay lapolis anpil difikilte pou yo kapab e fè entèvansyon nan zòn sa yo. E atravè arestasyon sa a, dcpj twouve ke nesesite pou mete avi de rechèch dèyè yon ansanm de moun ki enplike nan sa k ap pase o nivo de komin Kenskòf. E sa k ap pase la yo, se pa lapolis ki pa kapab, men li pi lwen toujou ke sa anpil moun ka konprann. Se ansyen senatè Nenel Cassy, konplo kont la sûreté de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Genyen ansyen depite Kenskòf, Alfredo Antoine, ke selon arestasyon ki fèt, ebyen yo ta jwenn ke yo enplike nan sa k ap pase o nivo de Kenskòf. Se pou konplo kont la sûreté intérieure de l'État, financement des organisations criminelles, complicité d'assassinat, association de malfaiteurs. Kidonk, an tou se 16 avi de rechèch ke dcpj mete dèyè yon ansanm de moun, jounen jodi a mete avi de rechèch dèyè mesye sa yo. Gen Roberto Robinson, anlèvman, sekestrasyon, kontre ranson, asasina, vyòl, trafik ilisit, ilegal dam a fe, trafik ilisit de dwòg ak asosyasyon de malfetè. Genyen Arissin Elòge alyas Alonzo. Se pou menm enfraksyon sa yo tou ke lapolis mete avi de rechèch dèyè l. Genyen sitwayen Anelis Romario, alyas Sesifi. Anlèvman, sekestrasyon, kontre ranson, asasina, vyòl, e tout lòt enfraksyon ke nou sot site la yo, se pou menm bagay sa yo, yo mete avi de rechèch dèyè l. Genyen ansyen senatè Nenel Cassy ke